M ap salye w, ou menm ki pral gade ti videyo sa. M pote ti videyo sa pou ou. M ti jan kontan. E men m ap gade tou letan. Letan fè gwo bagay, papa. Yon bagay ki ka gen anviwon 3 ane de sela. Epi m ap gade menm mwen menm fizikman, vizibleman ki gitan gon lòt vizaj. M di waw! M di, ban m pote ti videyo sa a pou ou, pou w wè sa k genyen. Se yon tounaj ke nou t ap fè. E se te premye ti feyton tou nou t ap travay sou chanèl sa a. Epi m di, ban m pran yon ti plezi a medam yo paske souvan yo toujou wè m gon karaktè, ou konprann. Ou konnen lè w se lidè, ou gon jan pou ye. Epi lè m ap bay medam yo ti plezi a, m pa kache pale w, medam yo tèlman kontan. Ann al gade ti videyo sa ansanm. M ap di, sa m pral di a, m pral di. Medam sa yo, wè. Bon ti bagay tou. Pwoblèm ke chanèl pa m nan, m ap tèlman prank maestro a, m pa konn fache ki sa. E mwen li fache, m ap prank li, an gade. Bon ti bagay, mwen fè kote pran medam yo la. Ya, mèsi bokou paske ou te pran ti, ou te pran le soin pou te gade l. Pa bliye pataje l. Paske sou chanèl sa a, m panse nou pral jwenn anpil bout videyo epi politik. Se sa nou pral fè pou yon lè nou ka fè yon bout videyo, aprè sa se politik nou fè sou chanèl sa. Nou gon feyton sou chanèl, nou pral kontinye gade feyton an, nou pral mete, m ap mete link lan nan deskripsyon an. Se sou chanèl sa ou pral kontinye gade feyton n ap fè sa. Okontrè, bon, nou pa menm konnen si videyo nou gen sou sa a, si nou p ap siprime li, pou n, nan sans pou n pa brile algorit YouTube la. Mèsi.